N ap di bonjou tout entènot nou. Se yon plezi pou nou te lakay ou maten an. M kapab di w jan sa te ye yè swa, kote kanal la li menm li te kòmanse koule via lapli ki te vin koz kanal la pa t kontinye koule, beton an pa t kontinye koule. Ebyen, tousuit aprè, rivyè a li menm li ta pral desann, kote ke rivyè a ta pral antre, li rantre nan kanal la. Nou kapab gade, jan n ap gade la, te gen anpil sak ke mesye yo te mete pou te anpeche dlo a rantre nan espas la. Nou kapab di sa pa t anpeche vrèman, dlo a li menm li pote ale tout, dlo a li menm li pote ale tout, m ap pi fò nan sak yo ki te nan espas la, ebyen li menm li arive rantre anndan nan espas la. Jan n ap gade la, dlo a aktyèlman la, nou kapab di anndan kanal la ki chaje dlo, e nou kapab wè kòman mesye ap fè estrateji pou yo retire fatra nan fè yo, paske aprè ferayaj la, dlo a vin ansanm avèk anpil fatra, anpil lòt bagay, ebyen mesye ap fè emèjennsi pou yo kòman yo kapab retire. Epi nou kapab di se vrèman anpil dlo ki gen nan espas la. Akoz de dlo sa yo ki gen nan espas la, èske travay la ap kapab kontinye maten an pou ke yo kapab, pou yo kapab kontinye koule beton an, nou poko konnen èske l ap posib, menm lè ke nou wè yo kapab gade lòt bò a la yo kòmanse brase beton pou yo lanse nan kanal la. Èske sa ap kontinye, nou poko konnen, paske se vrèman anpil dlo ki genyen anndan espas la. Nou kapab wè kòman y ap itilize estrateji pou ke yo retire fatra ki gen nan ferayaj la. Se ke nou la, n ap swiv kòman sa ye pou nou kapab konnen vrèman èske travay la ap kontinye jodi a oubyen èske l ap fò kanpe pandan jounen an, oubyen èske jan ke m ap di nou an, jan n ap gade la, se dlo ki genyen anndan kanal la. Nou kapab wè sa trè byen, se dlo ki genyen anndan kanal la. Kounye a la, èske dlo sa p ap anpeche yo travay? Èske y ap jwenn yon ponp tou pou ke yo mete dlo sa ki nan kanal la deyò pou travay la kapab kontinye? Nou poko konnen, men nou la, nou wè ke yo y ap kontinye ap brase beton pou yo kapab kontinye travay la. Èske beton an p ap tonbe nan dlo a pou ta anpeche travay la kontinye maten an? Paske yè swa, rivyè a menm aprè lapli ki te fin genyen, rivyè a ankwi, kote ke rivyè a, dlo rive antre anndan espas la. An di la, nou la, nou sou plas pou nou fè w viv kòman sa ye. Donk, jan ke n ap swiv la, malgre dlo te rantre nan espas la, men sa pa anpeche maten an la, yo gentan kòmanse ap brase beton, yo gentan kòmanse ap brase beton pou mete nan kanal la. Sa vle di, si m byen konprann, depi w wè y ap brase beton, se ke se paske dlo a pa anpeche yo, paske si dlo a te anpeche yo travay, nou pa kwè ke yo t ap brase beton pou lage nan kanal la. Ebyen, jan m di w la, wè yo gen 2 malaksè la, yo gen 2 malaksè k ap ba yo beton la pou yo kapab kontinye travay la. Se konsa travay la kòmanse maten an la, medam, mesye, n ap swiv la. Se konsa travay la, se konsa travay la kòmanse maten an la, jan n ap gade la, se ke y ap fè anpil efò pou yo kapab koule sa maten an la. Nou la, n ap fè w swiv, n ap fè w viv e kòman sa ye pandan ke y ap travay, y ap wè kòman pou yo kapab ranpli espas la maten an la. Se konsa sa ye, travay la ki deja demare malgre rivyè a li menm li te ankwi yè swa, malgre rivyè a te ankwi yè swa, men sa pa anpeche maten an la travay la gentan demare, y ap travay kòm pli vit ke posib pou yo wè kòman yo kapab rive e koule beton an pou jounen an. Ok, nou la, nou sou plas, n ap kontinye fè w viv kòman sa ye, medam, mesye, tout sa ki genyen, w ap konnen sou paj nou yo, sou rete konekte a paj nou yo, rete abòne, pataje e kòmante pou ke travay la kapab kontinye.